Chè frè e sè, bonswa. Bonswa. Nou santi nou kontan paske Bondye fè nou pase yon semèn sou rega divin pwoteksyon li. Nou rive nan moman saba. Nou konnen jou sa se yon jou Bondye li menm li mete apa pou li, ke nou dwe respekte jou sa, pase tout lòt jou yo. Se pou rezon sa nou deja swete yo. Bon saba! Pandan ke n ap pral chante nan nimewo 175. Présent sur les ondes précédentes. Veillons pendant que la nuit au sein allumée sa brille, c'est dans présent. Sing Gloire et gloire à l'Éternel, ô Dieu de paix, sur la terre et dans le ciel, pour te louer, Emmanuel, pour tes bienfaits. Dans ton église en tout lieu, Seigneur, sous les vases rassemble tous tes enfants, rends-les courageux et vaillants, sous ton drapeau. Tout, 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 gloire et gloire à l'Éternel, ô Dieu de paix, sur la terre et dans le ciel, pour te louer, Emmanuel, pour tes bienfaits. Amen. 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 N ap pral li nan Lik. Lik 4, vèsè 16. Nan Lik 4, vèsè 16, li di nou, Il se rendit à Nazareth où il avait été élevé. Et selon sa coutume, il entra dans la synagogue le jour du sabbat, il se leva pour faire la lecture. Ki jou? Le jour du sabbat. Amen. Kidonk, se tankou yon jou kon jodi a, Bondye li menm, li te antre nan sinagòg la pou l te kapab fè lekti li kòm lakoutime. Se nou, jan wè nou menm n ap prepare pou saba a la, epi demen si Dye ve, n ale nan sinagòg la ki se tanp nan legliz. Nou konprann? Amen. Amen. It's a bon example. A perfect example. Verse sa, li verse Bondye pouse mwen pou baptize nan legliz Adventist. Amen. Poukisa? Ou Christian. A Christian swiv Jezi. Jezi Kris. Verse sa di konsa, Jezi Kris kenbe saba. As custom Jezi Kris, Dye, Wa de wa, chèf pou lafwa, li kenbe saba. Sa vle di ou dwe kenbe saba. Amen. And it's some gras, 'cause saba beni. Bondye ba nou yon egzanp la, kidonk nou dwe swiv egzanp la. Avan ke nou priye, nou pral tande Sè Delora nan yon chan espesyal. Remember the Sabbath day. Remember the Sabbath day. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shall thy labor and do all thy work. But the seventh day, the Sabbath of the Lord thy God. Amen. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. 6 days shall ye work, but the seventh day is the day of Lord, the Lord our God forever and ever. Amen. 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 Seyè Dye Toupwisan, nou di w mèsi pou gras ou, mizèrikòd ou. Mèsi paske ou di nou pou nou souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier, pou nou travay 6 jou, pandan ke nou fè tout sa nou gen pou nou fè, men setyèm jou a pou nou mete li apa pou ou. Ebyen kote ke nou rive nan jou sa, Senyè, nou mande w kapab beni nou, ou kapab ede nou, kapab kontinye fòme karaktè nou, pou nou kapab tann retou ou o non de Jezi. Amèn. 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 Frè m ak sè m yo, nou tout konnen ke gen yon liv n ap li ansanm avèk ou ki se Esprit de prophétie, événements des derniers jours. Dènye kriz nan mond la. Pa neglije kontinye tande Esprit de prophétie ansanm avèk nou pandan ke w ap pataje li avèk lòt frè ak sè nou yo. Glwa a Dye, nou rive nan chapit 12 la. Nou tout, ou menm ki deja ap li chapit 12 la, w ap wè li gen plizyè sesyon. Nan sesyon ke nou rive avèk ou, saba aswè sa, li titre Le crible. Kòman l titre? Le crible. N ap fèmen zye nou. Nou remèsye w de twa fwa sen pou gras ou mizèrikòd ou. Ede nou pou nou kapab konprann pawòl ou chak jou, pou nou kapab mete yo an pratik. O non de Jezi. Amèn. Amen. Tit chapit 12 la, li titre Le crible. Sesyon an, n ap kontinye a, li di, Être membre d'église ne garantit pas le salut. Manm, kòm si w se manm legliz, sa pa vle di ke w garanti sove w. Pou nou kontinye, Certains avertissements solennels que j'adresse à l'église. Sa se Ellen G. White li menm k ap pale. Il n'y a pas une personne sur 20 dont le nom sont écrits sur les registres de l'église qui soit prêt à conclure son histoire terrestre. Presque tous se trouvent aussi complètement coupés de Dieu et sans espoir dans le monde que les pécheurs les plus communs. Ceux qui ont eu l'occasion d'entendre et de recevoir la vérité et qui font partie de l'église adventiste du septième jour se désignent comme le peuple de Dieu qui garde ses commandements et cependant, non pas une fois, plus 20, non pas, pardon, non pas une foi plus vivante et une consécration à Dieu plus authentique que les églises nominales seront frappées par les plaies de Dieu tout aussi bien que les églises qui s'opposent à la loi de Dieu. Li fon. Li fon, li ankò, ou register nan legliz, li pa garanti ou jwenn sali. Ellen G. White ba yon fò, fò, fò reprimand, li di, ou pa gen youn nan 20 prepare pou Jezi retou. And menm poko prè. Menm poko prè. N ap fòme pou nou prepare. N ap fòme degaje. Men, it's a personal question avèk tout moun. Ou prè Jezi retou kounya? Cause Ellen G. White di ou pa gen youn nan 20. And sa pa manti. Ou ka wè nan legliz jodi a. Ou ka wè anpil apostasy. Ou ka wè anpil rebellion. Sa vle di, ankò, it's a personal question. Salut personal. That's the proverb, right? Salut personal. Li di nan dezyèm paragraph, moun gen opportunity pou tande and resevwa verite and reyini avèk Adventist and really, really, nou menm, pèp kenbe commandments Bondye, but ou sanble latè, li di. Ou sanble latè and ou consecration pou Dye li menm jan lòt moun, lòt legliz or lòt moun, li di ou ap resevwa The malediction, the jijman Bondye, menm jan moun, menm jan moun rejected la loi de Dieu. Sa terib. E tankou lè, tankou si w fè yon ti li nan Matye 7 vèsè 21, li di konsa, Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Amen. Amen. Ou konprann? Sa vle di se de menm, se pa kòmsi pou chita legliz chak jou, ou konprann? Non anrejistre, chak samdi ap site non, sa pa vle di ke w asire sove w pou sa. Gwo chapo, bèl rad. Gwo chapo, bèl rad, bèl soulye. Men kisa Bondye di w? Se moun ki fè volonte l. Se jan, vrèman jan frè a esplike nou. Sa vle di, jijman sa yo, jan de plè sa yo, yo menm, yo kapab tonbe sou ou tou, si ke ou rejte lalwa de Letènèl. Sa terib. Li terib. Li some reprimand, li some mesaj pou shake nou menm. Sa pa shake you, qu'est-ce que shake you? Ankò, personal question. Personal question, Bib apele pèp Bondye toutan pou egzamine nou menm. 'Cause nou gen abitye pou pwen and gade lòt moun errors and faults. And experience ak Jezi li personal, ou mache ak Bondye is personal. And the mercy de li ap jije you personal. Wi, ou andan le gwoup, ou andan legliz, ou andan yon gwoup moun, men tout moun ap gen yon personal experience and personal recompense pou travay or mal bagay ou fè nan vi. Wi, frè m ak sè m yo. Kidonk, se sa ki pou ede nou rete pi pre Bondye, pou nou fòme karaktè nou, pou nou mande Bondye li pou l kapab ede nou konprann laverite de jou an jou. Paske nou dwe prepare nou pou nou kapab tann retou li. Amèn. Amèn. N ap chante nan nimewo 173. Notre labeur est accompli. Le saint sabbat va commencer. Profitez de ce jour béni. Mon âme, pour te reposer. Let us pray. Mèsi, gran pwisans, pou gras e mizèrikòd nan saba sa. Mèsi, Senyè Jezi, pou opòtinite pou repoze avèk ou, pou repoze anndan ou, e pou commune avèk ou nan saba beni. Silvouplè, Senyè, padone nou tout zòrèy ap tande, Senyè, tout bouch ap pale kounye a, and tout pyè, Senyè, pou vin jwenn ou. Padone nou pou tout fot and iniquity nou fè nan pase semèn. Nan panse, nan pale, nan kèk aksyon nou fè, kontrè pou karaktè. Silvouplè, Senyè Jezi, padone nou and sanktifye nou konsa ou promise pou sanktifye tout moun ki renmen saba Jehovah Jireh. Ankò, bay nou yon mesaj or beni nou nan saba sa pou reinforce nan espri. And mèsi ankò pou gras nan katriyèm commandment, pou repo avèk ou. Se yon gwo benediksyon pou antre nan jaden Eden avèk ou, Senyè Jezi. Amèn. Alelouya. Mèsi ankò. Amen. Beni rès saba sa nan non de Jezi Kris, nou priye. Amèn. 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 Bon saba, frè m ak sè m yo. Bon saba. Bon saba.